Byenveni sou Tayo La Lucha Dura. Jan nou ka wè l nan tit la, jodi a, mwen vle pote tip videyo sa a nou menm ki ta renmen vini Sendomeng, a nou menm ki ta renmen aprann yon lang anplis, ki ta renmen konnen kilti yon peyi. E mwen pote videyo sa pou nou. M p ap rete twòp nan videyo sa e m pa ta renmen videyo sa twò long. Avan tou, fò nou konnen yon bagay. Lefè ke se yon lòt lang nou pral aprann, fò nou pa pote boure sou li. Fò nou pasyan e fò nou renmen lang sa. Paske o kou de wout nou ka dekouraje. Paske se nòmal, se pa lang pa w, se yon lang ou pral aprann pale pou w ka konnen plis de peyi a oubyen pou w ka gen, pou w ka wè l se tankou yon avanti pou lè w ap vwayaje, pou w ka fasilite kominikasyon. E videyo sa mwen pote l pou ou menm, pou ou menm spesyalman k ap gade m la, pou w ka aprann pale espanyòl dominiken. Paske dominiken pa pale menm jan ansanm avèk yon kiben, li pa pale menm jan ansanm avèk yon venezyelyen, yo chak gen manyè pa yo pou yo pale. Mwen menm, lè m te vini, lè m pral achte nan colmado, sa nou rele boutik lan, lè nou pral achte nan colmado, depi m rive kote a, m bliye kijan yo di tèl bagay an espanyòl, mwen toujou gen yon foto sa m bezwen an, mwen bliye non an pou m montre. Pa kòmsi pè pou n pa fè erè. Paske nou menm Ayisyen, nou toujou wont. Depi nou mal di yon bagay, nou toujou wont. Non. Yo konnen fò nou fyè lè nou al yon kote nou se yon etranje. Paske nou patisipe nan ekonomi peyi a. Paske chak lè w al achte, se pa yon ta w al chove do, ou peye. Ou konprann? Fò nou fyè de sa. Anplis, jan m te di l lan, fò nou pa pè fè erè pou nou ka aprann plis. Lè nou vini, nou konnen lè nou te ann Ayiti, lè n ap aprann pale espanyòl nan segondè, e yo aprann nou pale lantman tankou, ¿Cómo estás? Tengo 800 años, etsetera, etsetera. Me siento bien, konsa. Non, espanyòl pa pale konsa. E sa fè gen moun ki di konsa, renmen jan latino pale, yo gay, yo moutre espanyòl lan vrèman se yon bèl lang, patati patata. Yes, se fason yo pale a. Pa etone lè w ateri isi, ou tande yon moun ap di w, Hey primo, ¿cómo tú estás? Dámelo, cuéntame, dámelo. Epi tou panse ke lòt la pral tcheke yon limyè pou l bay, paske w konnen ou menm nan tèt pa w, luz siyifi limyè. Eben limyè sa ap pale a se, kijan m ka di sa, se psikolojikman palan, se pa limyè de manyè fizik, limyè sa tout moun ta k ap klere nou an, se limyè di jan rakonte m kijan w ye, ban m nouvèl ou. Se sa yo di, ey dámelo. Ey loco, dámelo, ey primo. E lè nou wè yo ap anplwaye mo tankou primo, hermano, a di bon, bon pa kouzen m nan ap rele, paske w konnen primo siyifi kouzen. Yo rele moun konsa pou montre ke fason yo tolere w, fason yo apresye w. Ey loco. Lè w tande yo di w loco, w a di, bon, moun sa fou, li rele l loco, paske w konnen loco pou ou menm, w aprann loco ke pou fou, fòl. Tandiske loco sa l ap pale a, se jis pou l bay blag. Ey loco, ven aquí, ven aquí. Non. Ok? E anplis, pa egzanp, ou ka al yon kote epi tou tande youn di w ke, Ey hermano, pásame esa vaina. Vaina sa l ap pale a, li ka yon objè, li ka nenpòt bagay. Vaina sa li ka yon goblè, li ka di pásame ese vaso. Pásame ese vaso, hermano. Tandiske l di vaina. Epi tou tande e lòt la di konsa, descríbemelo, paske li pa konn de kisa l ap pale, paske vaina sa ka, sof si li ka fè jès sou bagay la, epi ou ka wè li, ah, ou menm pou ou menm, chak sa ou pral dèyè, vaina. Quiero comprar esa vaina. Ou wè yo vann ou paske ou endike l mo a, tandiske li pa rele vaina vre. Se yon manyè a yo menm pou yo pale espanyòl pa yo a. Ok? Pa etone w lè w al lakay yon moun, kòmsi w al nan yon fèt, ou wè yo ba w tout ansanm. Pa etone w lè sa w di, oh, w ap fè min konsa non. E kilti pa yo a e konsa yo. W al nan yon fèt, ou wè yo sèvi w, yo met tout bagay ansanm, bouyon, melanje a diri, melanje a zaboka, yon tchaka. Pa etone nou paske yo konsa. Pa etone pou kòmsi pou w aprann, yo menm y ap aprann de ou, men w ap aprann de yo tou paske w vin nan peyi yo fò w rekonèt sa. Anplis, nou ka vin achte san nou pa bezwen yon èd moun espesyal pou l bò kote nou an. Ou wè kòb la mezanmi li menm jan ansanm avèk kòb ayisyen an. Lè nou wè 1000 peso li ekri 1 0 0 0, 505 0 0 sèlman sa l pa goud li peso. Kounye a si w bezwen konnen konbyen l vo an ameriken oubyen an ayisyen jan w konnen kòb ki pi fasil pou ou a, w ap sèlman ta klike nan telefòn ou Konbyen tèl kòb vo an ameriken oubyen an ayisyen lè sa nap wè konbyen kòb peso a ye nan men nou ok kounya la menm lè nou monte machin lè nou monte machin pa kite ou pa pale espanyòl sitou si ou nan uber oubyen ou nan taksi ou pa pale espanyòl ti aske pou ekri nimewo bezwen kòmsi adrès moun nan nimewo moun nan. Epi ou annik monte, Uber a vini, paske li byen fasil pou rele yon Uber. Uber a vini, ou tou montre l adrès la, pa kite l pale. E si w wè l kòmanse ap pale avè w, ou konn pale anglè, paske m wè yon pakèt nan yo gen ti nosyon an anglè, ou konn pale an anglè, di sir, do you speak English? Depi w wè l di w non, rete nan ou menm. Si l di yes, kominikasyon ap pi fasil, paske w konn pale anglè e li menm tou l konn pale anglè. E l ap pi fasil pou nou. Pa annik monte chita epi tou kòmanse ap mamote, ap di mo nou pa t dwe di, tandiske nou ka pi fasil ekri non moun nou prale a, nimewo, adrès moun nan, nimewo l, bagay sa yo. E si nou wè, malgre ou ba li l konsa nan yon fèy, ou wè li still toujou ap pale, ou pa konprann, rele moun ou pral desann lakay li a oubyen moun ou pral rankontre a, si li gen, li konn pale Oubyen l ka pa konn pale menm jan avè yo, men l ka kominike ansanm avè yo, epi tou pase telefòn nan pou l ka pale ansanm avèk chofè a pou ou. Oke? Anplis, gen mo pa bay tèt nou pwoblèm ke yo di. Tankou pipi. Nou gen pipi n ap mache, pipi ap touye nou, nou pa ka mande pipi. Nou pa bezwen pale menm jan avèk yo. Ey señor pipi, pipi, fè l siy n ap gentan konnen ou gen pipi. Hambre, m grangou. L ap gentan konnen w grangou. W al nan restoran, bagay yo ekri, w ap sèlman di, Señora, ou tape sa w, ou montre sa w bezwen an. Imedyatman l ap ba ou l. E l ap make sure, l ap tyen aske lè l ap ba w kòb ou an, resi an, l ap kontwole, l ap menm fè l sou kalkilatris paske l ap wè w se yon etranje ou pa konnen, pou w pa panse ke w ap pran kòb li oubyen bagay sa yo. Ok Eske nou konprann? Epi lè nap mache mezanmi pa mache gaye tout bagay ekri pa panse nou pral wè yon limyè yon lòt jan nou wè nou pral pran yon fil elektrik yon lòt jan menm jan sèlman yo byen òganize bagay yo a lè nou wè limyè vè mezanmi se pou machin limyè wouj se menm bagay la anplis nou pa pale yon lang. Pa pran tout bagay pèsonèl, paske sa nou ka panse, piske nou konnen nou gen tandans etidye espanyòl mo pa mo. Tandiske mo pa mo sa w ka panse li di a, tandiske se felisite w li felisite w. Ou konprann? Pa egzanp, w ap mache, e ou tande di konsa, e me gusta el color de esa morena. Ou tèlman tande morena, ou panse se di l di l anvi kouche w, oubyen ou menm ou tonbe joure l, ou tonbe moutre min ou, tandiske se felisite l ap felisite w, le fè ke ou bèl fi, tout bagay sa yo, oubyen ou se yon bèl ti gason, epi tou menm ou pa konn anyen. Ou pa pale lang nan, ou tande y ap pale dèyè do w, sa pa regade w, se al nan afè w, pa pran anyen pèsonèl. E nan moman sa a, menm si Ayiti ap travèse de movèz enpas, Ou wè w ap mache. W ap mache, y ap pale, fè kòmsi w pa konprann. Mache al regle aktivite w, pa pran anyen pèsonèl, paske se pa ou menm ki akoz de seri bagay. Ok? Mete sa byen nan tèt nou. Anplis, pa enkyete nou, lè n al yon kote, nou wè moun nan onzè, dizè diswa, byen ta l ap bwè kafe. Oh, nan peyi m, non, ou nan peyi w, nan peyi w, rete nan peyi w. Tout bagay ou konnen ou pral di, rete Ayiti. Ou konnen ou Repiblik Dominikèn se yon lòt kilti, yon lòt tradisyon, yon lòt moun w ap rankontre. Ok? Èske nou konprann sa m di a? Anplis, e lè nou kòmanse ap pale espanyòl, tankou si nou rive yon kote oubyen nou gen nosyon en espanyòl deja, nou pa ka pale vit, nou ka di sa. Tú puedes hablar despacito, por favor? Lento, por favor. Y ap konprann, epitou w ap wè y ap kòmanse pale lan ansanm avè w, paske y ap anvi ede w. Èske nou konprann? E tout bagay sa. Kounye a la, si w bezwen konn plis de bò isi a, plis bagay, di m sa nan kòmantè a, epitou petèt m ka pote yon videyo konsa pou nou. Men m te wè sou kè m pou m te pataje eksperyans sa avè w. E avan m ale, lè w monte yon machin, nenpòt machin nan, pa di gracias. Gen chofè kounye a k ap konprann. Lè w di gracias chofè, tankou nou kon nou etidye l jan m te di la mo pa mo gracias nou konnen se mèsi, nou panse n ap di gracias. Byen si y ap konprann, men nan mòd fòmèl la yo pa di gracias pou lè w rive. Prefere w di Señor, donde usted pueda? Donde usted pueda? Se menm bagay lè w tande, Señor, donde pueda? Se menm bagay la lè w tande, woy, kisa Tana di m la, epi tou m pa tande yo di konsa. Paske yo pale l vit. Yo ka sote yon mo, panse yo sote l nan yo di l tèlman yo pale vit. Oubyen ou di, chofè, déjeme aquí por favor. Y ap kanpe. Gen yon pakèt fason pou ka di oubyen me quedo aquí. Y ap kanpe. Depi w di chofè me quedo aquí, voup l ap ranje kò l, li kanpe. Ok? Lè w di chofè donde usted pueda, e di w di l, silvouplè mete w kote l kapab. Sa pa tèlman fòmèl paske li ka mete w byen lwen, w di mete w kote li kapab. Men yo plis itilize l paske depi w tande ou di chofè a sa, ou wè l ap raze pou l mete w vrèman vre kote w rive a. E wi, se te sa m te pote pou nou. Si nou renmen jan de videyo sa yo, ban m yon like epi tou di m sa nan kòmantè a, epi m ap pote yon lòt videyo swit a jan nou reyaji nan videyo sa. M di nou babay, a la pwochèn.